M pa konprann menm non. Men 14 fevriye pral rive, m poko gen anyen. An nou di m gen bagay pye, m poko gen pantalon, m poko gen mayo. Bon, la, m pral lage kò m nan lari a la pou m wè kote m a jwenn de twa ti vakabon sal pou m plimen tata l. Bon, men fèt rive, an nou di sèl bagay pye m gen. Èske m ka rete chita lakay la? E non, depi jou fèt la rive, m p ap rete lakay. La m pral lage kò m nan lari a la, si se de twa ti vakabon m jwenn pou m kale tèt a yo. Se jis pou m jwenn kòb pou m ale nan fèt la. Pou m achte rad pou m ale nan fèt la paske m pa ka rete konsa, m pa ka rete lakay la. Bondye a ban m, pou m pran valiz mwen paske gwo fèt sa pral rive pou m te ka wè chita lakay e gade moun k ap prale nan fèt. Mwen menm, pran telefòn mwen. M pa konprann. Jodi a, M byen di w m gen konbyen jou m pa janm wè Lobison. Men zanmi m li ye, nou toujou fè ti bwason ansanm, nou toujou fè ti pwomennen, m pa janm wè misye. E men 14 fevriye pral rive, m poko wè misye pou m wè kòman n ap byen pase avèk medam yo. Ah! Salut, non! Sa gen la menn? Poze la la. Yeah. Afè m nan nou la la. Nou poze la menn. Poze m la menn, nou pa wè w menm. Jan w konnen mwen fè sa pou seri patnè. Si m di gon moun pou mwen anba la, m pa konn abitye. Mwen sa banm ti kòb la, dafè m fèt rive, m pa achte kèk ti bagay pou mwen, ti bagay, m achte kèk ti bagay, m met ti rad. Ou konnen fèt rive, ou kou vire. Se konsa menm patnè. Pandan ke yon avè fanm yo menm patnè. Mwen se pa avè fanm yo menm, ou konnen moman fèt pa rive patnè, y ap brase yo. Men m ko janm wè yo non. Monchè medam yo kounye a patnè, yo tèlman konn kòd patnè. Mwen menm k ap di w sa la. E wè medam yo kounye a, fò w pa wè medam yo. Mwen menm lè w di sa m gentan vle avè yo. Si w pa jwe ak e bèl avè w patnè nan moman fèt kounye a patnè. Ka bon sou nou, nan yon gason ka bon sou nou papa. Paske ou konnen nan moman fèt rive la, yo bezwen kòb. Non patnè, yon fanm ou bezwen kòb kounye a, anvan pou m ta ba w yon, anvan pou ta di m konsa, anvan pou ta ban m, pou ta di m ba w kòb la, ban m plimen anvan. Si w pa ban m plimen patnè degaje w. E w ap di bon kenbe kòb m p ap ba w li. Non monchè. Anben antouka, fè non m pa t mare non, paske m ta konnen ou pa pa la. A di m di ban m pase la pou m ba w kòl, ou konprann? Ebyen, mwen m fè ti poze m la toujou. Anben oke, pa pwoblèm, m ale menn. Ok, ok, m gentan pale sa avèk pou m pou m kite bèt la tèt ou menn. Ok, ok. Anben ok, n ap pase. Ok, m poze m la toujou. O ti cheri. Alò ti poze m la, konbyen m gen, m gentan gen konbyen tan chita la, m poko janm wè yon ti grenn pase la menm. Ta rele m di ti bagay la. Gade bouch m santi la apa. Oh, bèl moun! Poze w la. M poze m wi. Poze w la. Sou gras la nan moman la. Wi, sou gras m ye la, wi, sou gras m ye. Epi, 350 goud, cho cho, 350 goud. Tout tan 350 goud, tout tan 350 goud. Wi, konsa l ye menm. Li pa janm moute, li pa janm desann. 350 goud. Men sousou sa, ban m kòb la non. Sousou sa, m cho, m cho, m pa ka rete nan lari a, brase m ap brase, m cho. Paske m gon bagay nan senti m, m pa gen pwoblèm, m ap ba w li, men li pi blo m. Non, m p ap blo w. Deja konnen m p ap ba w manti. Pa gen pwoblèm, m ap ba w kòb. Ban m kòb la, paske m deyò lontan la. 350 goud, pa gen pwoblèm. Ebyen, ebyen, an ale an fwa. Pa gen pwoblèm. Mwen vini, mwen vini, nou pral fè. Mwen vini, mwen vini. E la, e la, nou pral fè. Kote m pran mesye? E a mwen sa tounen? Men kaka mesye, m fout pran nan, m fout pran mesye. Kòman sa, man, se sa bon, bon sou mwen la mesye. Kèt! Oh! Men, moman fèt fevriye, paske 14 fevriye. E moman 14 fevriye, se yon gwo cho li ye, gwo mwa fèt, fèt Sen Valanten. M poko konn sa m ta fè la. Paske, m poko wè yon fi pou m fè ti konvèsasyon ansanm avè l. Se pa pou m konnen kijan plimen ap soti. M poko konnen non. Men m gade, m paske, m ap di sa, m poko wè konbyen kòb m gen la byen non. Sa di, 1, 2, 3. Atchè! 350 goud mesye. Bon, si m gen 350 goud, e non e a paske m bon konsa. M poko konnen konbyen kòb fi a ap fè plumen an. Ou wè, antouka, talè pou mwen, lè li vin la, m a pale avè l yon fason. Kòm m pa konn konbyen de kòb, m a pale avè l yon fason pou mwen. Men malgre sa tou, m pa konprann. Genlè se a make gen bouzen, m poko wè yon grenn pase la menm. M pa renmen zòn konsa mwen menm non. Ah. Zòn sa konsa m pa rete nan yo. Wi so, m pale w. Agè a. Anfòm wi. Wi, la menm. E yon fanmi vle fè la, kouman fè yon fanmi? 350 goud, sou bras m ye, ban m kòb la. 350 goud. 350 goud? M pa gen 50 goud non. Ou pa bezwen plimen, pran kòb ban mwen 350 goud pou ou a. Si w te bezwen plimen, di 350 goud. Annik lonje kòb la ban m. Ban m kòb la vit. Poukisa w bezwen nan kontwole l la? Ann ale non. Hey! Woy! Mesye, sa nou tete bon sou mwen, mesye. M pa vle moun nan bon sou mwen non, mesye. A derespektan, mesye. Chet, wè si mwen manzè la, si mwen manzè, fann tèt a manzè la, men. Fann tèt a manzè, men. Sa m ap fè la, m ap oblije ale, men. Kèt, men. Mesye, gade jodi a gwo kote mawozo. Men fèt la pral rive, sèl bagay pye m te gen. M pa t gen pantalon, m pa t gen mayo. Men malgre sa, jodi a m pase yon bon jounen bon sou de mawozo. Ay, m fout pase yon jounen vre. Ale, m poze m la nèt. Poze m la nèt. Chagren. Ki pase mizè, mesye. Oh, oh. Ay, non, men. Papa. Ah, misye achte menm ti toujou, papa. Atè mwen sa. E sa ke sa, m te talè m te pou konnen la. Konnen depi li monte fò. Li te fò, li te pouse ou, gen de ti bougon nan bouda w, ti gras. E fò pase mizè. Monchè, mwen ka di w sa m sot pran la. Non, byen, men. Wè, konsèy ou ta ban m talè a, si m te pran nan men w, malè sa pa ta p vini jodi a. Sa k pase? Ou pa konnen menn. Se 350 goud m gen nan men m menm. Ou pa konnen, li gen, m ka di, yon vye bouzen, m ka di. Ou pa konnen, li fè kou li konnen li pran nan men m menm. Kòman? Kouman sa vle di, m wè l ap pase la monchè, apre sa ou konnen, m toujou konnen, ou pa konnen ti dam nan ki toujou ap brase nan lari la, yon ti dam ki mete yon ti kòsaj wouj, men ki gen yon pakèt ti desen, ki gen yon ti valiz akote l. Monchè, pandan m wè l ap pase la, m rele l. M di, a di m voye toujou sou bras. M mande l kòman brase. Li di m 350 goud. Mwen ka anvi sa menn, nou konnen m gon bagay nan senti m menn, m anvi tire l menn. Menm kote a, m pa nan bann pale, m di men 350 goud. Kote a n ale, kon nou rive yon kote, m tankou m pral fè sa m ap fè a. Gade m ba l tout, mèsi, mèsi. Yo, ban m di w. Mwen, ou wè, mwen ta ba w konsèy. M ta ba w konsèy, m di w, pou m kwè nan bay fi, de ka pou fi. A men, pa di pa panse kòm pa la menm. Mwen pa tèt nan 350 goud. Jan w di w te 350 goud la. Ou pran nan kou a tou? Tann mwen, m nan valiz la konsa. Apre, m di, m gade mon fi ap pase. Men fi a pase, li pase mwen yon ti wòb li ye. Yon ti wòb ki gen ti bagay, avèk epi yon ti valiz. Ki ble. Avèk yon ti valiz nan kou l. An nan epòl li. M pran nan kou a, e apre gare. M pa di mwen, konsa, tchoukanm, m di konbyen ou brase? Li di 150 goud. M di, ou pa ka retire 50 goud pou mwen? Li di non, non, m pa, li di sou sa, sou sa. M pa retire 50 goud. M di, pa gen pwoblèm, ale. Tounen kare chen. Lè m fè chen konsa, m pa fè chen konsa. Ah non, an pran nan kou a tou. Mwen menm kou avè m. Genlè fi a, genlè, wè, malgre w ap brase, genlè, brase w ap brase, genlè, li konn sa l ap fè. Li ka pase konn sa l ap fè, menn. Yo, sa bon, pakèt pwoblèm, 350 goud la m te gen, menn. M pa manti, m pa manti, m byen di w, 350 goud sa, mwen pran se 300 000 goud li ban m la, papa. Men vye, m vye, menn, si m te manzè, m t ap fann tèt a manzè, menn. Antouka, sa l ap fè a, bon, Bondye wè. Bondye wè. Antouka, m lakay la, menn, pase, pou mwen, petèt se pa nan gran ka kite mwen lakay la. Mwen pase demen maten, menn, blanch la, menn. M pa manti, mwen menm tou, m chita demen maten la. M pa fè sa m fè, menn. Mwen menm, m ap prale tou. M fè sa la, m al koze manman. Mwen poko 45 000 goud. Men jodi a depi maten m wè moun yo poko vin achte anyen menm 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 non. Yo poko vin achte anyen menm menm menm. E moman fèt rive la, fòk janm janm rive vini, bèl ti rad soti, bay pou gason bay sa yo, telefòn, pafen, m pa jwenn moun ki vini anyen menm menm. Sa k pase? Ki ka gen moun ki prèske rive la tou. E rasta! Oh, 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 sa k gen la kliyan? Poze wi. Poze la. Ah non, m kwè wi, a konnen isit la se bèl bagay toujou tou sèl. Non men konsa w vle la, orijinal tou sèl. Non men sa pa vann chè non, sa vann 1500. 1500, yes. Sa 2000 goud sa. 2000. A ou jwenn tout bagay sa yo, chemiz, bagay. Telefòn nan tout sa? Wi, yon telefòn. Gade sa bon byen. Non, ou ka kanpe la, ou ka vin kanpe la si w vle la konsa wi. Se mò, ou pa bezwen fè efò, non. Mwen tou fè kò. La, m ka mete bò 13 yo. Ou achte rad tou, pa gen mennaj ou tou, mete enfeksyon a pou ale. M ka pran sa pou mennaj a tou. Ou ka pran sa pwoblèm. Sa pa menm chè, sa pa menm chè, sa 800 goud. 800 goud sa ye. Boksè tout sa. Ou ka pran boksè, sa w vle, sa w vle la pran, la se pou ou, wi, pa fè. Pa gen pwoblèm, monchè, pa gen pwoblèm. Ou met anba sa. Se pa fè. Se plezi. Pa fè 2000 goud la. 2000 goud pa fè. Se bon. Monchè, fò fout mwen sa pou mwen. Ban mwen. Gade mwen, gade mwen. Ban mwen, ban mwen. Mete la pou mwen. Ok. Men, ou ka mete sa nan foul mwen, silvouplè. Sa nan foul mwen. Ok, ok, m ap gade, m ap gade. Non, m pa konn gen foul la, pou kote foul la. Fè total pou konbyen konbyen. Ok. E sa, se 1500 plis pafen an. Plis pafen an, fè 2000. E batri. 3500. E batri, kouman batri sa? Batri a. Non, sa, batri sa pa twò bagay, non, men m ap ba w li a 800. Ah, ok. Bon, telefòn, li pa gen batri. 5000 goud tout nèt. Ah, 5000 goud? Wi. Ebyen. Ebyen. Ok, w a fè lòt kliyan pou mwen, tande. Pa pwoblèm, pa pwoblèm. Ok, zanmi. Nenpòt lè w bezwen m la, ou mèt tcheke m, tande. Bon, Ok. Lè w rive la, w a achte foun nan pou mwen la. M ap achte foun nan. Mwen di se mwen ki ba w yo. Ah, ok, ok. Ok. Ah, ti bat kò. Wi, non, e pa ti bat kò, monchè. Ah, Jojo. Ah, ok, Jojo. On lòt patnè. Ah, monchè. On lòt patnè ki gen shop anlè, ki ti bat kò. Pa bliye non, ou konnen m ba w lontan. Konprann? Yeah. On lòt patnè ki gen shop la, ki rele. Yeah, ok, ok, ok. Ok, ok, ok. Jodi a la kòmanse byen pandan si yon lòt moun ki vin ankò la, m se nou de, m ap fè ti bagay, m ap tann lòt kliyan toujou. Tann lòt kliyan toujou paske byen vann mesye la toujou. Bonswa. Bonswa, bonswa kliyan, kliyan. Mete w bò isi, mete w bò isi. Sa w ap pran, sa w ap pran la? Sa w pran la menm? Mwen chwazi sa w vle. Men la, bagay toujou, genlè mwen bay sa w chèche. Wi, wi, wi. Oh! An gade sa. Bon, patwon, men la. Ok, ok. Ok, mesye dam yo, Bon, la, nou la nou poze, wi. N ap swiv. Ki jan biznis ap mache? Bon, patwon, nan moman nou la ap viv la la, biznis la ap byen mache paske bon maten la, m gentan vann pou 150 000 goud. Mwen, sa pase la, te gen, li te, konbyen telefòn? 17 telefòn te gen. 17 telefòn, dakò. Men li te avè 3 telefòn. Ok, ok, ok. Wi, n ap frape byen, gras a Dye. Wi, m pa la frape non, paske mwen tout kèk te la, mwen pi fò nan Wi, wi, wi. Monchè, sa yon ti bagay pou mwen, mwen pa te gen yon ti solèy la tou twòp. Monchè, m bay mete bagay la, m bay mete abanik la tou plen pou bon ti van. Wi. M pa ko rete la pou la ti mwen. Pa sou avè m. Ebyen, ok, pa pwoblèm. Lè m vin pran rèt kòb la, epi m ap, yo tout kòb mwen pou. Pa gen pwoblèm, patwon. Ay, tout kòb sa ou konnen, jere kòb ou menm. Non. Konbyen kòb ou te fè la deja? M te 145 m la. Ah, ok, men te 145 la. Lè rive nan 355, w ale. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò, dakò. Pa gen pwoblèm. Ok, m ale la sou. Wi, dakò, patwon. Dakò, dakò. Ok, patwon, mèsi. Ok, mèsi anpil, mèsi, patwon. Dakò, dakò. Sa va. Ok. Ok. Wi, madam, ou fin sove menm. Kenbe la konsa. Wi, se li menm ki mèt li. M wè w ap pale prèske ou pa ka pale, ou pa pale pi fò. Mwen pè pale fò non madam. E ban m di w yon bagay. Lè w wè moun yo nan lari a, ou pa gade yo sou laparans vre non. Sa k pase menm? Mwen m ap brase. Pandan m ap brase, m jwenn ak misye. Kounye a l mande m e konbyen m ap frape, kounye a m pale l konbyen. Kounye a menm kote a. M al ansanm avè misye, rive m rive m pran kòb la, m pa ba misye plimen an. Pa bay plimen an? M pa bay plimen an. M panse se kèk vye mawozo, kèk vye bagay nan lari a bagay. Men misye gen anpil mwayen, misye gen mwayen. Atche! Li gen lòt biznis toujou lòt kote wi. Mezanmi! Sa pa anyen la non. Men ok, achte bagay kòmanse pa. M sezi, m sezi, m sezi anpil, m sezi anpil. Paske yo di w lè w wè moun yo nan lari a, w pa gade yo sou laparans. Ou pa gade yo sou laparans. Wi sa, ou pran 3 la? M pran 3. Ou ban m 3 menm, 2000 goud. An 2000 goud? Wi, 2000 goud. An ok. Mezanmi! M sezi. Mèsi anpil madam. Ebyen dakò. N ap pale tande. Ok. Biznis la byen mache la. Dam sa byen fèt la. Bon dam sa la, m pa panse l pase.